Vini. Zanmi m nan pa bon menm ditou. Ki maladi sa? Konnen vye menm masisi a m te ka fè pa bon. A bay pwoblèm pou ou? M te soti depi. Bondye konn tout bagay. Apre sa, fè m yon blag pou mwen. Konnen bagay masisi sa. Ou konn bagay sa, bagay lè mwen te al bat masisi. Ou menm yon apare, ou te al bat masisi. Oh! Dyab la ka malad tou non. Mwen pa bagay sa, di nou de bon kòm. Li ka gen pwoblèm. Li ka gen pwoblèm. Si m pa rete non. Ebyen, kote ou nan lari a wi. M pap ka mete w deyò non pou se wap la wè. Ebyen ok, m ap fè sa. Veye kò w wi. Manje fèy. Manje fèy. Sa va pa? Bon Dye gason. Konnen move lavi papa, move lavi. M gentan santi sa, m gentan santi sa gason m. Tèt mwen gentan ban m sa. Ase depi lè m ap dòmi yè swa m santi tèt mwen, santi m gon moun k ap vin travay lakay mwen la gason m. Gason m, manje fèy. Avanse. Avanse vit wi. Pase, pase granmoun, pase. Pase. Pase, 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 pase. Gason m chita non gason m. Chita gason m. Se papa. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Gason m, ou gen pwoblèm, ou gen pwoblèm, ou gen pwoblèm. Se pa m di w gen pwoblèm, gason m. Wi papa, m gen pwoblèm, m gen pwoblèm papa. Pase, gason m, mwen menm tande, tande m tande bòkò ap fè. E pa pale bòkò mal. Paske mwen menm se yon bòkò m ye tou. Mwen se lwa ginen m sèvi. Ou konn sa papa. Depi w tande de lwa ginen, lwa ginen pa sèvi a moun pou di w fè mechanste bagay, men depi pou tretman, tretman ap fèt. M konn sa papa, e sa k mennen m la papa. M konnen m ap jwenn rezilta. Se yon gwo pote gason, gason. Gwo pote gason, yo nan santi sa. E si w pa vin la gason, m p ap ba w manti, misye kadav. Misye kadav. Ou konn tande kadav? E! Kòman w ka ede m papa? E sou kont ou m ye. Kanpe, kanpe, kanpe gason. Gason m! Rele lwa ginen an pou m la. Kanpe la, kanpe la, kanpe la, santi w gen pwoblèm. Gason m, ou sòti la pou yon moun ki malad, e pa vre? Wi papa. Nan kisa misye te ye a masisi a, gason m? Misye pa t nan anyen a masisi a. Sof ke masisi a blo yon bon zanmi misye. Masisi a. Kanpe la, gason m. M sèvi ginen, m pa kwè nan lapriyè, Bondye va ede mwen. Si m fè sa, se pou lafwa mwen. M a rele Bondye, vin kenbe do mwen. Mwen pa ka pa rele Bondye la. Bon. M sòti la. Masisi a gon moun bò, li fè malad, e pa vre? Wi, papa. Si w pa vin la, misye mouri. Ou konn sa? W ap konn sa. Si w pa vin la, misye mouri. Ay, misye mal anpil, misye mal anpil. Kontou, papa, yo pou ede m. Misye mal anpil. Ay, sa w ka fè mwen, papa? Èske w gen kòb? Ah, m pa gen pwoblèm, papa. Sèlman. Lè mwen menm sa ginen, se lavi m bezwen, lavi m bezwen. Kontou m ye. Kanpe gason, kanpe gason. E ou gen pwoblèm tou, gason? Kisa, papa? Ou te nan bat masisi a tou, gason. Wi, m te nan bat masisi a tou, papa, men ou di m gen pwoblèm, wi, papa. Ou gen pwoblèm, gason. Konn sa w fè, gason? Aprè m fin trete misye pou ou. Wi, papa. M pral ba w yon boutèy la pou w al avè l pou w al trete misye. Aprè misye fin trete, w ap ban m kòb la nan de pati, gason. Nou pa gen pwoblèm, papa. Ou gen pou ban m kòb la nan de pati, gason. Nou pa gen pwoblèm, papa. Gen 25 000 dola pou ban m, gason. Pa bezwen pè. M pral voye manje fèy al ranje. Manje fèy la, m pral voye al ranje sa pou mwen la. Manje fèy. M pral voye w travay, gason. M pral voye w travay la. Travay, ou pral travay, gason. M pral voye w travay la, vit tretman gason rapid. Trete, trete l, paske mwen menm se sa m fè mwen menm. Se sa m fè apre 3 jou. Apre 3 jou mwen lè m travay, apre 3 jou sipoze jwenn rezilta m. Si m pa jwenn rezilta m fin boule badi a gason. Fin boule l. Boutèy sa la, ay granmoun sitou. Granmoun sitou la. Ay pou sa m pa wè l. Gason m pran kou nan sa, gason. Pran kou. Pa bezwen pè non, bwè. Pa bezwen pè. Bwè sa se yon souvni pou kenbe anndan w toujou. Paske w gen pwoblèm la, m bay ba w boutèy la la. Ok, papa. Pase. Bwè sa, manje fèy m pral bay li la, gason. Kenbe sa, gason. Kenbe sa la, gason. Wè sa yo, gason. Wi, papa. Sa ap kenbe w an atandan toujou. Paske m pap kite w ale konsa. Met sa nan kou w. Sa, met sa, apre 3 jou vin ban m rezilta, gason. Kenbe sa. Sa pou maladi a, papa. A wè. Apre 3 jou vin kote m, gason. 3 jou. Ale pa di m mèsi. E, manje fèy. Deplase. E pa kontan m kontan wè w ankò men gade son jwa k nan kè m pou ou. Yo, m kontan wè w anpil e menm jan tou menm avèk yon tristès nan kè m patnè. Sa k pase w? Sa k pase w? Sa k pase w? Ou sonje lè m t ap bwè nan bay? Wi, ou t ap vann nou menm. Ah, ba, Los Mabeyes. Ah wi, le ti fanm, ti fanm nan te wè. Ti fanm la ki te gen cheve konsa. Ah wè. Kot manzè menm? M pa janm wè manzè menm. Sa k pase manzè menm? Yo, manzè se avè m l ap byen viv patnè. M te wè, oh, a monchè, mwen k ap vann nou. M wè jan manzè ap byen. Epi, manzè menm, konn, manzè m ap rele manzè m pa janm ka jwenn li non menn. Fanm sa yo pa. Nou fin chik yon moman la menm, apre sa manzè. E chache y ap chache, e chache y ap chache. Fanm sa menm, ou pa gen nimewo manzè menm? Yo, ban m ba w patnè. Wè, m rele manzè menm, manzè bloke m menm. Manzè bloke m. Ou pa gen telefòn sou w la? Oh, a monchè, m pa gen telefòn sou mwen menm. M pa gen telefòn sou mwen monchè. M al eseye m wè si manzè. Kòl manzè pou wè menm. Tèt janm te wè nou tap poste a la patnè pam m wè manzè nou pran l se. Si m jwenn manzè m chape men pa kwè. Alo. Se Don nan, Don Kensey. Wi. Ki voye w ale monchè? Manzè flush men. Wi. Li voye li voye avè l ale. M te wè sa papa. Fanm sa e chache yap chache papa. Ebyen la. Kòman w santi w menm? Ah monchè, m te di w m pa kite w sèl monchè, m pral regle bagay. Kòman w santi w menm? Ou santi w byen menm? Ou pa ka fouti chita menm menm? Sa k pase? Sa k pase? Monchè, jan m te di w la menm, m te di w m pral kot bòkò a menm ak lè menm, pou l te ka gade sa l te ka fè menm. Li ban m yon remèd byen fasil pou la menm. M kwè l ap bon wi men, paske jan m wè bagay yo ye la menm, yon ti chita pou n fè la menm. vre. Ou a vin jwenn mwen. Alo sista. Kòman w ye la? Sa w ap pase la sista? Hein? Ou fè yon rèv? Ki rèv sa? Ah, ou mèt pale pi fò, konnen m t ap dòmi. Sa w di? Ebyen ok. Men lè nou wè n ap fin pale, chen ap kouri dèyè w. Ah, ebyen ok. Ebyen dakò, n ap wè talè, n ap wè talè. Ay cheri, jodi a dimanch la ou pa travay, tout feeling mwen pou mwen la. Fò ta di ou te konnen, baby. Eh, pa okipe w. Lè w pa met rad deyò pran lari la, pral jwenn boubout ou deyò a la. Ah cheri, jodi a jounen sa se yon jounen espesyal. Bon konnen pou mwen, baby. Jodi w ap twonpe m nan tout lari a la, ou plen fanm nan lari a. Tout lari a se pou mwen. Pa di sa moun, bon konnen menm sa nou ye. Ou twò gen may ou menm. Ah baby. Ay cheri. M pa gen okenn lòt moun aprè ou menm non bebe. Ou ap mennen m sòti? Wi, ki kote ou vle ale? Ki w ap mennen? Ki kote ou vle ale? Jodi a m vle pati avè w fè jounen an. N ap fè sa talè konsa sou se vre. Wi, pa gen pwoblèm pou sa non. Ay cheri, ou konnen m gen yon pitit. Wi bebe. E nou nan Kanada pa gen pitit pa isi la. Cheri, m pa t ap frape. M ap vini cheri, m gen yon patnè ki vin kote m la. Dakò papi. M ap vini cheri, m pral pran madanm nan. Kòman la manman bebe? Nou konnen, nou pral pran ti mande wè. E sa gen ou pa vle kite m antre la? Non, m ap vini kounya la. Ay Dios. Pero poukisa ou pa vle kite m antre? Baby, nou pral pran ti mande deyò, m ap vin jwenn nou kounya. E poukisa se deyò ou chwazi? Yon minit. Avèk m ap vini. Ok. Epi m ap vini. Gen yon zanmi m ki vin kote m deyò, m pral fè yon ti pale avè l. Ah, ok bye. Ta fè yon ti bon cheri, ou konnen. Oh. Byen cheri. Kouche la. M ap tann ou. Mwen cheri, poukisa ou fè tout tan sa anndan? Ah, baby, ou konnen pa gen bagay. Ah. Ann al chita devan. Mwen, m pa ka konprann ou menm, non. Cheri, sa w gen la? Paske ou kòmanse fè m enève, cheri. Enève pou kisa? Paske mwen, ou pa vle kite m antre, ou di ki nan pral soti. Ou konnen mwen menm, baby, sa w vle m di? Se vre? Baby. Sonson?